Avanse, gason. Bonjou fanatik yo, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a m ap prezante nou yon gran gran sitwayen e non an se Wency. Wency, Wency 509. E li fèk kreye yon TikTok la ki make Wency 2 pèsòn. E m ta renmen pou nou pase bay love la. E se konsa nou ka ede, e se konsa li ka ede nou. L ap pote bèl videyo pou nou nan semèn sa. Ou konprann? Se yon sitwayen m vin prezante la jodi a, ki pral ban nou bon mouvman karate, ou konprann? Ki pral vin ake de videyo pwofesyonèl pou nou. L ap bon ni pou granmoun, ni pou timoun, ni pou fanm, ni pou jèn gason. E la, Wency, di m ki jan de videyo w ap pote pou moun yo, èske w kontan ke ou fè pati de lejand 509 an Ayiti? Wi, m kontan, mwen vrèman kontan, mwen fè pati de lejand la, men ou konn, art martial yo pa menm. Yo pa menm, m konprann, yo pa menm. N ap vin avè, bay, pa egzanp, stil taekwondo ki plis itilize pye. Nan sal la la. Wi, depòte koreyen. Ok, ta byen. Pa gen pwoblèm. Enben, byenveni, byenveni nan Lejand 509 an Ayiti. Fanatik yo, jodi a pa gen anpil sòlda ki la, e sòlda yo travay, men li te tcheke m, m te di konsa m ap vin fè videyo a avè l. E l ap lage videyo sou paj sa, men li gon paj pwofesyonèl li se Wency, 2 pèsòn, e l ap lage videyo karateka sou li. Ake baton tou, ou konprann? E m ta renmen pou nou pase bay love la, ou konprann? M ap prezante link chanèl la nan lòt videyo pou m voye nou abòne. Jodi a nou pa vini ak anpil videyo non, jodi a nou vini ak yon ti bagay senp pou nou fanatik yo, yon ti bagay senp. Ok fanatik yo, bon sitwayen an la, e sitwayen vizite m jodi a, se yon karateka, e nèg ki fò, e nèg m renmen anpil, e ki vin vizite m jodi a. Jodi a m pa vini ak yon videyo, se yon fanatik k ap mande m yon ti videyo, e se konsa m ap vin ak yon ti videyo pou li, paske ou konn kijan sistèm yo, nèg lage ta, nèg pa twò gen tan, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Fanatik la mande m ki kout manchèt yo rele pare bal la. Kout manchèt yo rele pare bal la, w ap jwenn li nan twoukè, w ap jwenn li nan bazilik. Men tout moun, tout zòn aprann yon lòt fason. Konsa tou w ka pa konnen l, e konsa tou w ka konnen l se yon lòt non w konnen. Ok. Pare bal la men kijan l ye. Ou te kanpe ak advèsè a la. Misye wè manchèt nan men w, a enpe. Ou konprann? Sa fini. Ok, sa vle di li pa konnen, li poko konnen manchèt, men se yon karateka l ye. Pa egzanp, fò konnen, depi w karateka, fò gen stil karateka, e depi w karateka, e fò gen bèl pozisyon. Menm si w pa gen bèl pozisyon menm jan ak manchèt la, w ap gen. Men èske, kòm w karateka w ye, ok, pa gen pwoblèm. Èske ou ka pran manchèt la nan men m? Non, sa pral depan. Sa pral depan. Jan m vini sou a. E pa sa tou, paske chak moun, chak de moun wè goumen obligasyon nan yo ki pou gen. Ok. Pa moun panse ou pral pran manchèt la nan men moun nan, epi. Ok. E m pa ta renmen pou m pèdi. E m pa ta renmen pou w pran manchèt la nan men m. Ban m rantre l pou w pa pran l. Ok, fanatik yo, pare bal la, men kijan pare bal la ye. Avanse. Ou te kanpe. Ou te kanpe ak moun nan, ou pran pozisyon pou goumen ak moun nan. Ou pran pozisyon pou goumen ak moun nan. Pare bal la se yon kout manchèt asasen ye. E pou kout manchèt pou ka fè sou moun konsa. Ou konprann, se yon kout manchèt se pou men, pou de men yo ye. Ou konprann, se yon kout manchèt konsi ou pa sipoze itilize sou pwòp moun. Ou konprann? Se yon kout manchèt konsi lè w an danje ou fè l. E se yon kout manchèt lè nèg la pran myade ou vle fini ak nèg la, ou fè l. Men sa kout manchèt sa yo rele asasen. E sa fè gen aprann tire manchèt, tire manchèt, plan de batay, pozisyon de konba. Ou konprann? Ou ka konn goumen, ou pa konn tire manchèt. Ou ka konn tire manchèt, ou pa konn goumen. E nèg ki konprann sa m ap di la, e nèg ki aprann. Ou konprann? Konsa tou ou ka pa aprann, ou ka konprann sa m ap di w la. Ou konprann? Nou te kanpe la ak nèg la. Tchak, nou te kanpe ak nèg la la. Kout sila ou antre sou mwen. Tchak. Se la l ye. M pa pare baton an, m rantre. Trè byen. Ok, trè byen. Ou voye koupe tèt m la, se la l ye. Sa vle di, se men m pran. Pare bal la, se men m pran. M pa pare. Tande? M pa pare. Avanse. Avanse. Pou ka plis la. Avanse. Kanpe la. Nou te kanpe la. Ou koupe tèt an m, se men m pran. Tande? Se men m pran. Se men m pran. Kounye a, ou vini ankò, nou te kanpe la, kole baton, kole manchèt yo, kole yo, tchak. Non, ay vini ou koupe tèt an m la, se men m pran. Non, pa bezwen pè, m p ap blese w non. M p ap blese w. Pa vle, ou koupe l ankò, se men m pran. Trè byen. M pa pare baton an non. Avanse. Koupe tèt sa, m pa pare l. Non. La pou voye. Lè m di w voye yon baton, se pou voye baton an nan tèt an. La. Lè fini gade m nan je papi. Li pa konn di sa nan karate a? Mèt karate w ye papi. Ok. Nou kanpe la gason m. Nou kanpe la. La l ye. Se menm pwen. Ok, nou te kanpe la ankò. La l ye. Koupe sa, koupe sa, koupe sa. Se la l ye. Se la l ye. Ou koupe sa ankò la? Se la l ye. Non. Trè byen. Kounye a ban m fè l. Ban m fè ake bwa pou plis ka konprann. Men. Koupe tèt la tou piti. La. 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 Trè byen, gason. Frape bwa w, frape bwa yo. Trè byen, frape bwa w, frape bwa w, frape bwa w. Pa rantre. Pa rantre konsa. Voye bwa a konsa sou mwen. Koupe tèt la. Trè byen, se la m pran. Ou frape anpil? Ok, wè la, se men ou pran. Se men ou pran, ou pa pran, ou pa pare. Ou koupe la, se la m pran. Se kout manchèt sa yo rele pare bal la. Ou koupe sa ankò, se la m pran. M pa pare. Kout manchèt sa yo se kout manchèt asasen yo ye. Kout manchèt sa yo, kout manchèt pa pare. N ap refè ankò. Nou te la. Ou vin sou mwen, m koupe la. Ou koupe la ankò, m koupe la. Ou koupe la. Ou koupe la. M pa pare. Koupe sa ankò. Bon, m pare. La m pare. La m pare. Koupe sa. La m pare. Koupe sa. La m pare. Men kounye a m ap ba w pare bal. Koupe, rekoupe tèt la ankò. La m pare. Non. Non, pa. Ok. Trè byen. Koupe, koupe, ban m kout baton konsa sou mwen. Vini sou mwen, ban m kout baton konsa. Tchap. Ale tou piti mwen. Ok, trè byen. Nou te kanpe la, tchap. Ou vin sou mwen la? Tchap. Ok. Mete gason sou ou. A vle di pare bal la fèt plizyè fason. Nou te kanpe la, ou vini sou mwen koupe tèt la. La m bò li. Se men m pran. Se men m pran. Ou koupe la, se men m pran. Fò chanje. Si w pa chanje, li p ap bon pou ou. Se fò chanje. Wè la, ou koupe tèt la ankò, la m chanje. M pa bezwen gade l. La m chanje. Se men an pou m pran. Kounye a pare, si m ap pare kout manchèt la, si se yon zanman m, m pa vle koupe tèt li. M kanpe la, ou koupe tèt la. Non. Non. Antre pou ban m manchèt la. La pou ban m manchèt la. La pou ban m manchèt la. La pou ban m manchèt la. E sa pou ban m manchèt la. Ok. Ok? Trè byen, gason. Ok. Alò koupe sa, e kòlonm, la m pran, m bò li la. M koupe men an. Alò ankò, la m koupe men an. Alò ankò, la m koupe men an. La m koupe men an. Fò chanje. Alò ankò, la m koupe men an. Alò ankò, la m koupe men an. Trè byen.